pral rive, ki sa k pral pase? Pral gon katastwòf, pral gon evènman k pral pase. Moun ki te avèk li yo, si yo pa t kretyen, avyon sa pral chavire, pral gen anpil mò, pral gen anpil moun mouri, pral gen anpil moun k ap pèdi lavi yo. M ap di w an verite, menm si w wè moun ap fè tenten nan levanjil la, men ou menm kenbe vizaj ou pwòp, lave wòb ou pwòp, rete fidèl, rete ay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 , rete pwòp, pou alelouya glwa, alelouya glwa, alelouya glwa, rete pwòp, pou alelouya, pou etann la venue de Jésus-Christ, pou etann Jezikri k ap vin rankontre legliz la, pou nou ale avè li. Alelouya! Leve men w kriye beni swa Letènèl. Oh! Ala yon bèl jou sa va ye! Ala yon bèl jou sa va ye! Lè twonpèt la va sone. Gade, li gon seri de kretyen nan jou sa k ap wont, nan jou sa k pral kriye, nan jou sa k pral manje dan yo, nan jou sa, gade, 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 ki pral wont. Se pa mwen k di l non. Nan liv Matye chapitre 7 vèsè 21, alelouya, vèsè 13, gade men sa l di, Se pa tout moun k ap di m, Senyè, Senyè, ki pral antre nan peyi kote Bondye wa a, men se moun ki fè volonte Bondye Papa m ki nan syèl la. Legliz pa manke moun, legliz full moun. Men pa bliye legliz gen tè tou blanchi an menm tan. Bondye beni nou. Pa vin gen pwoblèm ak pèsòn, n ap preche laverite. Lè a rive, gade, rach la deja pare nan pye bwa yo. Woy, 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 nenpòt pye bwa k pa vle donnen, y ap koupe l voye jete. M pa konn kiyès ke w ye, m pa konn lavi w. Gade, gade, m pa konn bò isit lan. Alelouya, m vin preche levanjil. Men m ap di w aswè a, kèlkeswa moun ke w ye, si gen bagay ou konnen k ka anpeche w, ki ka anpeche w prepare pou w gade, pou w al rankontre Senyè a nan nyaj yo, aswè a m ap di w ranje koze w. Bondye beni w. Konbyen moun ki vle ranje koze l aswè a? Mizisyen, ranje koze w. Ann ale. Mizisyen, ranje koze w. Dam misyonè, ranje, ayayayayay. Pastè, ranje koze w. Komite legliz, ranje koze w. Dyakonès, ranje koze w. Brigadye, ranje, ayayay. Gwoup dam yo, ranje koze w. Gwoup dam yo, ranje koze w. Lajenès, ranje koze w. M dakò. M dakò. Si w alelouya glwa, si w pa ranje koze w, bagay la ap gate nan men w. Amen. M dakò. Oh! Nan tan n ap viv la, se pa tan pou moun jwe ankò. Se tan pou moun ranmase kako. Bondye beni w. Pandan n ap prepare, gen yon seri de bagay ki ka anpeche nou prepare. Se ladan yo m pwale. Gade! Ban m fin li tèks lan. Li di konsa, gade, apre sa, nou menm ki va vivan lè sa a, y ap vin pran nou. Vigil, ban m rete la. Nou menm ki va vivan, y ap vin pran nou. Amen. Kiyès ou konnen k ap vin pran nou? Pa bliye, lè w plante yon pye pwa, li gen yon jèm ladan l. Jèm nan se li k pèmèt jèm pye pwa a li leve. Bondye beni nou wi. Pwa a fin leve, grenn, gade, grenn pwa w plante l. Jèm nan se li k pèmèt li leve. Egzamine w byen. Si pwa sa a, grenn nan te bouyi deja, èske l ap leve? Jamè! Si l te boukannen, l ap leve? Non! Si l pouri, l ap leve? Non! Ebyen, egzamine pawòl sa a. Pa bliye, Sentespri se tankou yon jèm ke Senyè a mete nan lavi kretyen yo. Yo Petèt sa poko pòt, ale nan Women chapitre 8. Li di tout moun ki pa gen Lespri Bondye a, yo pa pou Kris la. Bondye beni w. Se Sentespri k kale k ap leve w nan mitan mò yo. Alelouya! Se Sentespri k ap tankou jèm nan ki pou rann kò a, li transfòme, ki pou rann kò a, li rejene, li rejenere, paske kò sa a, kò kòriptib sa a, ou pa ka antre nan syèl la avè l, fòk ou gen yon kò enkòriptib, fòk gen yon kò ki p ap janm mouri, fòk gen yon kò ki pa fèb, paske kò sa a ou gen la a, li fèb, detanzantan l ap voye w al nan peche, detanzantan l fè w fè bagay ki mal, detanzantan li pa bon. Ou gen yon vye chè ki fèb, detanzantan ou gen yon vye dezi sansyèl, yon vye dezi seksyèl, detanzantan ou vle fè sa ki mal, ou santi peche chita nan pòt kè w. Men an verite, lè ou kite Sentespri a nan lavi w, Sentespri a rete nan lavi w, li rejenere w, li pirifye w, li blanchi w, li lave w, e li mete w prè pou w ka antre nan peyi kote Bondye wa a. Bondye beni nou. Anndan preparasyon an, kisa w bezwen? Lè yon moun pral vwayaje, li bezwen paspò, li bezwen viza, li bezwen tcheke paspò l pou yo pa ba l reta, pou yo pa ba l pwoblèm nan wout lan. Demen, legliz lan, paspò ke w gen bezwen, li se asepte Jezi. Sa se yon premye bagay. Dezyèmman, ou bezwen sa k rele Lesentespri. Bondye beni legliz la. Twazyèmman, ou bezwen rete dans la méditation de la parole de Dieu. Pawòl la di, Heureux l'homme qui ne marche pas selon les conseils des méchants et qui ne s'assied pas en compagnie des moqueurs, mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel et qui la médite jour et nuit. Elle est comme un arbre planté près des courants d'eau qui donne son fruit en sa saison. Tout ce qu'il fait, il lui réussit. Bondye beni legliz la. Lè w rete nan méditation de la parole de Dieu, lavi w blanchi. Pwovèb pawòl la di, sèvitè pitit mwen, pa peche non, Bondye beni w wi. Men si w pa pli, w ap fè peche, ou tounen, ou fè peche, ou karese peche, ou bay peche tete, ou bay peche ladenesans, ou bay, ou adopte l, ou vin fè l fè pitit ou. E lè l vin rive yon lè, gade, li vin pran kay la nan men w. Pandan l pran kay la nan men w, w ap anvi mete l deyò, ou p ap ka mete l deyò. Ann kriye alelouya! Bondye beni legliz la. Konsa Bondye fèm. Konsa Bondye fèm. Ebyen, gade, si ou pa rete nan méditation de la parole de Dieu, ou poko nan preparasyon an. Si w santi w fin batize, ou poko ranpli di Sentespri, gade, ou poko nan batay la. Ou poko nan preparasyon an. Si w fin batize, gade, ou kontinye ap pale moun mal, ou poko nan batay la. Bondye beni legliz la. Si w fin batize, ou gade w wè chak ti jèn fi k parèt, tèt ou, gade, gade tèt ou pati, zizye ou bat, ou poko nan batay la. Si w fin marye, ou gade w wè mari moun nan, ou pa ka kenbe fèm, ou gade w santi w ta tonbe. Amèn, amèn, amèn. Ou santi, amèn, amèn, wi. Manje sa ta bon nan bouch, wi. O, ala manje, papa. Gade, ou gentan gade, ou gentan pa nan ba, ou pa nan batay. Alelouya, Bondye beni nou. Si w se lajenès, ou poko marye, w ap karese, ou poko nan preparasyon, ou poko nan batay la. Alelouya. Si w fin gen mari ou, gade, gade, w ap pran mari moun yo, gade, an verite, ou poko nan batay la. Si w fin marye, w ap pran madanm moun yo, gade, alelouya, glwa, ou poko nan ba. Leve men kri alelouya. Oh! Non, batay la, hein, preparasyon an, mezanmi, tèm nan wi. Tèm nan nou banm nan wi. Anndan preparasyon an, si timoun nan li maledve, li pa respekte manman l, li poko nan batay la. Car la parole de Dieu a dit, gade, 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 li di konsa, l'enfant, obéissez à vos parents selon le Seigneur, car cela est juste. Honorer ton père et ta mère, c'est le premier commandement avec une promesse. granmè, si timoun yo maledve, y ap fè dezòd, y ap joure sou manman yo, y ap joure sou papa yo. Yo pa tande lè papa yo pale avèk yo, nou poko nan preparasyon. Ayayayayay, dèske w vin Sendomeng, ou di manman pa ka pale avè w ankò, papa pa ka pale avè w ankò, tout moun granmoun, se pa sa pawòl la di. Ou poko granmoun, tout tan w nan mezon manman w, tout tan w nan mezon papa w, ou poko granmoun, ou timoun toujou. Si w te granmoun, ou pa t ap rete la ankò. Si w te granmoun, ou pa t ap la ankò. Ou t ap deja nan pozisyon pa w. Men dèske ou anba vye tanp li an, gade, ou se timoun ki pou obeyi manman w, obeyi papa w. Ann ale, obeyi manman w, obeyi papa w, obeyi manman w, obeyi papa w. Respekte manman w, respekte papa w. Tout sa, ou jwenn yo ki kote? Anndan lapreparasyon pou lanlèvman de legliz. Si w pa rete nan lapreparasyon, ou p ap ka anlve. Si w pa rete nan lapreparasyon, bagay yo pral gate nan men w. Lè bagay sa fin fèt, kisa k pral pase? Pa bliye, lè ou gen sèl, kisa w fè a sèl la? Sale. Ou achte yon vyann pouri, ou sale l. Li p ap dekonpoze nan men w. Amèn. Ou achte vyann nan, ou ba l solèy, li p ap dekonpoze tousuit. Solèy la dekoupe odè ke l ta dwe genyen. Movèz odè. Alelouya. Sèl la koupe movèz odè ke l ta dwe genyen. E l ba l gou, e l kenbe l pou l pa dekonpoze. Legliz. Legliz kenbe latè nan yon kondisyon pou latè pa dekonpoze. Ou pa konn enpòtans ou, men se enpòtans sa a m vin di w aswè a ke ou gen sou latè. Bondye beni nou. Di mèsi Senyè pou sa non. Si w pa t ap lapriyè, moun t ap annik antre avèk kout kouto anndan kay moun yo, t ap touye tout moun. Paske dyab pran kè moun jodi a. Gade, li di, El amor de muchos se enfriará. Sa vle di lanmou anpil moun yo vin, li vin frèt. Ou pa jwenn lanmou ankò menm anndan legliz. Si nou pa t ap lapriyè, m ap di w an verite bagay la t ap gate. Gade moun, menm jan w wè Ayiti ap fè l la, yo t ap koupe tèt moun, manje moun, manje moun, manje, manje, bwè san moun, yo t ap fè yon seri de bagay. Men koz legliz k ap lapriyè lajounen kou lannwit, legliz rann latè pa dekonpoze, legliz rann latè kanpe djanman, legliz sèvi tankou yon limyè, tankou yon fa, tankou yon fa. Travay phare la gade li kanpe nan yon pozisyon li klere zòn kote li ye a la gon phare la la gon phare klere zòn Los Rio gade kote gen legliz kap lapriyè lougawou pa ka bwè timoun lougawou pa ka vòlè moun pa ka vòlè moun pa ka traka moun moun pa ka fè yon seri de bagay gade paske gen legliz kap lapriyè li gen legliz kap chante la glwa de Dye ou konn wè moun nan fè sa pou lal mete yon poud li bliye pozisyon an li bliye chemen li ta dwe pase li bliye kay la sa w konnen k fè sa se gras avèk legliz men si gade si pat gen legliz bagay la tap gate epi imedyatman ke legliz fin anlve kisa kap pase sou latè dyab kap kòmande la li gon rèy kap vini rèy sa yo rele li rèy antikris. Li dire 7 lane. Yon peryòd de 7 lane. Yon peryòd 7 lane. 7 lane sa pap fasil. 7 lane sa pap fasil. 7 lane sa se dyab la ki pral kontwole latè. Gade! Dyab la pral domine latè. Dyab la ap domine aktyèlman. Men, Jezi Kris di konsa, Gade, piga nou pè paske mwen gentan venk lemonn deja. Piga nou pè. Piga nou twouble. Moun k ap domine lemonn lan ap vini. Men mwen gentan venk lemonn. Je vaincu le monde. Ou pa kwè pawòl sa a? Je vaincu le monde. Jezi Kris venki monn lan deja. Se sa k fè ou chita la kè kalm. Men imedyatman legliz fin anlve, bagay la gate totalman. Dyab pral domine latè. Dyab pral pran kontwòl latè pou 7 lane. 3 zan edmi, 3 zan edmi. 3 zan de pè ki swadizan di pè, men se pa pè vre, se yon fason pou siyen yon alyans avèk Izrayèl. Pou wè kòman yo te kapab pran Izrayèl nan pèlen, paske Izrayèl te rejete pawòl Bondye a. Jezi Kris di nan 1 Tèsalonisyen, 2 Tèsalonisyen chapitre 2, li di, Paske nou pa kwè nan verite a, m ap voye yon vye pouvwa fènwa pou vin egare nou, pou nou sa kwè nan manti. Bondye beni nou. Men pwoblèm k ap gen pou moun ki pa kwè nan Jezi, nan Jezi Kri. Gade, vye pouvwa sa ap vini, l ap fè vye mirak. Malè pou moun ki kwè nan mirak depase. Bondye beni w wi. Gen moun l ap chèche mirak tout Afrik. L ap chèche mirak, li bezwen yon pitit. Tout tan, gade, depi l vin la legliz lan, li pa gen, li poko jwenn pitit lan, li kite legliz lan, l ale lòt kote. Piga w fè l konsa. Mirak ou a, pi gwo mirak ke Bondye te ka fè pou w se lè l ba w lavi etènèl. Konbyen moun ki gen lavi etènèl aswè a? Gade, gade, gade. M p ap moute desann pou m al jwenn pitit. M p ap moute desann pou m jwenn viza. M p ap moute desann pou m jwenn machin. Machin mwen an, li la, si Bondye vle, m ap genyen l. Pitit mwen an, li la, si Bondye vle, m ap genyen l. Bondye ban m pitit, m ap sèvi Bondye. Li pa ban m pitit, m ap sèvi Bondye. Li ban m kay la, m ap sèvi Bondye. Li ban m rad, m ap sèvi Bondye. Li pa ban m rad, m ap sèvi Bondye. Tout sa l fè pou mwen, m ap sèvi Bondye. Li pa ka fè anyen tou, m ap sèvi Bondye. Lavi ke ban mwen a Jezi Kris la, li sifi. Ann di alelouya! Men pwoblèm ki pral gen pou moun ki kwè nan mirak depase. Yo pral fè mirak. Dife ap sot nan syèl la desann sou latè. Ou pral di, A, sa se si e sèten, sa se Jezi Kris. Men, moun ki gen verite yo p ap la. Moun ki gen verite yo, yo p ap la. Men gen moun k ap rete pou enkredilite. Yo tande levanjil lajounen kou lannuit, yo pa janm fè yon ti efò pou yo repanti, pou yo souke kò yo. Mèt ale. Ale. Nou respekte Dubaï. Konprann? M pral tèmine mesaj la. M pral tèmine mesaj la. M ap fini konsa. A nan preparasyon an, moun ki te konn vòlè, sispann vòlè. Bondye beni w. Gen moun ki di, m pa janm vòlè non. Bon, lè w al nan travay moun nan w pran yon grenn fig, e pa vòlè w ye? Lè w ale w pran yon grenn kiyè w met nan valiz ou, e pou w l te ye? Bondye beni w wi. Lè yo ba w lave, ou pran grenn kilòt moun yo, e pou w l te ye? Sa se vòlè wi. Gwo vòlè, ti vòlè, tout se menm vòlè. Gwo peche, ti peche, tout peche se peche. Oh non, sa e pa vòlè li ye mezanmi, travay w ap travay, men depi e pa moun nan te pran ba w a men, ou vòlè. Ou prete nan men moun nan ou pa remèt li sa se vòlè. Tout sa yo, yo anndan preparasyon. Depi w gen sa anba zong ou, ou pap ka, ou pa lejè, ou lou. Lè, alelouya! Lè pou Kris lan vin anlve w, l a jwenn ou lou. Ou dwe lejè, apot Pyè di, ou dwe san defo, ni nan kò w, ni nan nanm ou, ni nan lespri w. Bondye beni nou.